Nèg yo te fout di m pa joure wi nèg. Bèf tiye. M tande yo voye achte 3 kès poul. Ay, byen gratine jan m renmen bagay sa mesye. Shit. Sa m ta fè la si m te wè nèg yo m ta mande yon konsèy menn. Pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm. Oh Jezi, aprè gen gato, kòman m ap fè tande mizik sa yo epi m pa anndan? Ay Seyè, poukisa m te fè sa? Vwazin nan pral byen pase, mwen m ap trepase. Vwazin nan pral byen pase. Yo, Sa nou gen mesye? Pa vin pale anpil nan tèt anm la, m deja gen pwoblèm anm deja ade. Sa w gen la? Yo, m tou m gen pwoblèm avèk ti sèm. Moto misye pran tou wi. Moto, tout afè an nou se fanm, tout afè an nou se fanm. Bon mwen ti tenis, ti bagay. Wi, m pran moto. Gade misye. Sa w gen la? Yo, m gen pwoblèm anm bòs. Ebyen, pale ak nou. Ou pa menm ka ede m menm. Bon, ou pa konn tris nan baz la konsa. Ou pa timoun piti, pale nou sa nou sa w gen la. M te ka di nou li vre mesye, men m pa kwè n ap ka ede m mesye. Yo, anben, pa gen zanmi ankò men. Pou nou non baz ou gon pwoblèm ou pa ka pale ak moun nan. Monchè, sa e mwen k ta pou rezoud li e m pa wè kòman m ap fè pou m rezoud. Yo, ban m chita, ban m chita, pale ak nou men. M pa renmen lè misye ap fè nou bagay sa non. Yo, sa w konnen k rive m nèg? Kisa? Wè, si m te konnen nèg. Kòm yo di si m te konnen toujou dèyè nèg. Ou pa konnen avan yè m joure vwazin nan men jodi a lakay gen fèt nèg. Se sa misye gen an nèg. Apre sa se pou sòt tris konsa nèg, m panse se yon bagay serye wi. Men fò misye kite bay malèt sa. Fò m kite bay mapiyat pou fò m kite bay malèt. Ou pa ka fè ti bay bay manje konsa gade yon nèg mesye. Pou ou manje wap joure vwazen. Poukisa ou te joure la menm? On fèt gen gratine, li gen gato, men yo voye achte 8 kès byè ankò mwen. Wi men fò bay, fò kite bay sa vre. Mesye e pa frekan. E poukisa nou pa banm on konsèy kòmsi pou m wè si m a nan fèt la pita menm? Men sa pou w fè menm, padon pou w mande. Kòman padon? Bon, gon bagay m di, li tèlman mal nèg, menm mwen m wè m pa t dwe di nèg. Kisa l ye? Ah. Men fò misye kite bay malelve sa tou. Yo, Rivaldo m panse son bagay serye misye te gen. Ann fè wout an nou monchè. Yo, aprè sa fò kite bagay sa yo tou wi nèg. Teyat pou nou. Kòman m ap fè tande son sa yo? M ap pran sant manje jan kabrit la ke bèf bon. Yo voye achte poul. M ap fout kite zòn nan pita. M.